Mesye, ou konnen e 3 bon patnè nou ye, men. Jodi a, nou gen chans pou n chita ansanm, pou nou dyaloge, men. M renmen sa, wi. M renmen sa tou, wi. Mwen menm tou, patnè, m renmen sa. Se yon bèl jou jodi a ye. Byen ke m wè jodi a e pwogram do nou fè sèlman. Ah, bon, ou konnen sa e lavi, papa. Mwen, m wè nou kenbe l la, n ap fè l pase mizè. Mwen, m pa santi m ka bwè dlo la kounya non. M oblije kite pa m nan. Mwen, m e bwè m ta bwè la, mwen. Bon, mesye, san pli tade, ou konnen mwen menm, m gon fanm la menm. Manzè pa janm egzije m anyen ditou menm. Bon! Anyen bon nèg ou ye, monchè. Bon nèg ou ye, monchè. Epi tou, ou gon bon fanm nan men w tou, papa. Ou pa di Bondye mèsi, menn. Jan gen fanm deyò a baz, y ap pouse mari yo. E pa mèsi ankò m di Bondye non, menn. M twouve bagay sa dwòl wi, menn. Fanm nan pa janm, bon, lè m pote yon bagay pou li, menn, anba fòse, menn, manzè ap pran l nan men m, menn. M pa ka konprann bagay sa non. Eskize m si m dekoupe pawòl nou, mesye. M te gen yon premye ti fanm, mesye, men ti fanm sa te konn ban m bil anpil, mesye. Yon lè m kale cheve m baz. M wè mitan tèt mwen chòv, m kite a ti fanm nan. Men m gon lòt la, l pa mande m anyen ditou baz. Dèfwa lè m ap ba l yon bagay, e anba redi pou l pran l. Li poko mande m anyen mesye. M pa di l p ap mande m non, men li poko mande m anyen. Tèt chaje, men ou gen chans wi menn, paske gon seri de limenna deyò la papa, depi w wè w kole pre yo menn, ou tande, talè w tande telefòn. Non, mwen menm, e mafya m ye tou, dèfwa lè yo mande m tou papa, mwen menm. Bon gen pase pou yo pa pran yon bagay nan men w nan menn nan, menm se minit pap pa dap y ap di w mete. Sye, mwen, m ap blow tou mwen menm, mafya m ye, sa fè wè, mwen met tout kalite bagay sou telefòn. Men mesye, sa m ta renmen nou gade pou nou wè. Dèfwa fanm nan gen dwa pa mande nou anyen mesye, li gon lòt ti grenn k ap ba l pa anba, nou pa konnen, fò n veye sa yo tou wi mesye. Men e pa lepè m ye non, m konnen lepè yo konn fè jwe wòl sa yo wi. Non, e pa lepè sèlman sa ka rive. Sa pa ka rive lepè sèlman. Non mesye, anben mesye nou gentan konnen, e blòdè n ye tou, nou gen may pou yo, yo gen may, nou gen may tou. Dèfwa yo konn chaje minit sou telefòn yo. Voye kat mwen papi, papi, kat bay. E konsa mwen m ap blow anpil. M ap blow anpil. Kyèt mesye. M sonje timoun yo wi mesye. Konsa mwen m ap blow anpil. M ap blow anpil. An palan de sa, Jeff di m li gon ti fanm li pa konn mande l anyen ditou. Manzè kretyèn li ye? Bon ti fanm m gen nan men m mesye. Monchè, manzè pa kretyèn. Men, pou mwen menm se yon bon timoun li ye. E mirak nou wè, e mirak nou wè l poko rele m la mesye. Tèt chaje mesye. Bon mwen menm, nou konnen mwen menm mesye, m poko gon moun nan vi a mwen menm. Ah ou menm e mawozo ye ou pè pou ou pa kale tèt ou. E mawozo ye. Ah jan m kòmanse cho a la mesye m al pran moun nan m pa mouri nèt. Ah e mawozo ye monchè. Monchè ah. An palan de sa, fò m ta al gad kèk bagay sou chanèl la wi. Sa fè lontan. Oh m gon ti pwoblèm epi gade m wè si m gon ti ka. Mesye, ban 1 minit non. Oh, ban m rele Kendji. Pou m fè l voye yon ti kat pou mwen. Ok, l ap sone. Woy! Eh, madanm mwen mesye. Eh, madanm mwen mesye. Sa m t ap di nou? Alo? Hey babe. Kòman w ye la cheri? Anfòm wi cheri. Ah, on ti kat m t ap di w pou voye m mwen la wi cheri. Ou konnen m chita m pa fè anyen m pa vle sòti. On ti kat m t ap di w pou voye m mwen. Kat bebe. Anben m ap voye l pou ou cheri, ou pa bezwen fatige w tande. Ebyen ok bebe pa gen pwoblèm. M ap tann li wi cheri. Anben ok bebe, m ap voye l pou ou. Dakò. Ebyen ok boo. Dakò. Beb la di pral voye ti minit lan mwen, m al gad kèk ti bagay la. Bondye pou lòt fanm tou. Kèt mesye, madanm mwen k rele m la mesye. Voye kat pou li. Talè wap di fanm sa pa konn mande w renmen kounye a lap mande w ti kat. Ah mesye, mwen map blow l mwen m pa gen kòb mesye m ba l kat. Kòm se volonte w mwen m pa swete w ke w blow l non papa. Men mesye m pa gen, oh! Si w blow l papa. Mesye m pral fè yon bagay, e kat li mande m mesye. Lòt nèg ka pral nan men w papa. Yon lòt nèg ka met ti minit lan pou li la papa. Yon zanmi la ka mete l epi ou tande. Pandan m tap jwe kat mesye gade. foto kat m sou gen sou telefòn mwen, kat kat. Li mande m yon kat, m ap voye kat kat pou li. Gad misye nan tenten l ap pase madmwazèl la. M ap voye l ba li mesye. Kat, lè l di w kat la, minit li mande w frè. A monchè, m ap bon m voye l ba li, m ap transfere l pou li pa WhatsApp mesye. Tèt chaje. Oh oh. Se sa m ka di w, an retou, ou ka pèdi fanm sa pou sa sèlman w fè a. Misye bon bredjenn nan li wi. M ap voye l ba li mesye. Pa de kesyon bredjenn, li ka pèdi fanm sa pou sa la sèlman. Tèt chaje. Ebyen ok. M voye l ale ba li la, m ap retounen sa l ap fè. E kat, mesye, anben, sa nou pa ka di m anyen, mesye, e kat li te mande m. Pa bliye m di w ka pèdi fanm nan pou sa. Men se kat li mande w la, se minit wi, minit telefòn bòs. Sa l mande w, e minit li mande w. A mesye, m gentan voye l ale deja. M pa menm gen kòb mesye. Toutan n refi w. Gade, e pa m ap pede bagay mesye. Manzè deja ba w kanè wi menn. Daprè mwen. Ou pran kanè wi frè. Ou pran kanè wi. Ala mennaj mwen pou voye kat la mwen mesye. Oh, kat la genlè vini. Oh! Bon e sa Kendji fè m? M pral rele l. Anben mesye, m voye kat la pou li mesye, m pa konnen. Mwen sa l ap di. Si Bondye ta fè l pa rele m la, m t ap kontan. Mèd, men fout telefòn mwen sonnen. Li menm ankò mesye. Anben pran apèl la non frè m. Ah? Alo bebe. Wi, Kendji. M pa konprann sa w fè m nan. Oh, sa m fè w cheri, e pa kat ou te voye mande m? A pa m di w pou voye yon ti kat mwen pou m fè yon minit pou m al gade yon ti fim, epi w pran yon foto kat ou voye ban mwen. Ou voye mande m kat, m voye, e kat kat m voye ba ou wi. Ou wè sa m t ap di w la? Ou konn yon bagay, apati de jodi a, pa janm rele m ankò tande. Plan an, m tou siprime nimewo w. Tèt chaje. Oh, ou voye mande m kat ou di m plan an. Ah bebe m pa nan bagay sa. Ay manke dega, ou konnen gwo fanm pou fanm nan trete l plan. Ah mesye m pa ka rete ankò, fanm nan di m plan an. Tèt chaje bro, misye deja pa nan fanm.